Chwèt. Prezidan, ou pa bezwen kraze kò w. Chwèt men, poze, poze men. Poze frè, poze. Poze, ban m mare l, ban m mare l. Ou konprann e sòlda m ye. Ou konprann e sòlda pa m ye, mèt la, ban m mare l. Pa gen pwoblèm, prezidan. Ou konprann? Pa gen pwoblèm. Nou pral lopital. Nou pa pral lopital, prezidan. Nou gen remèd fèy lakay la, n ap trete nan remèd fèy. Ok, nou gen remèd, pa gen danje, pa gen danje. Sa k genyen, sa k genyen? Poze, poze. Non, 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 prezidan, ou pa bezwen pote m. Ann ale, ann ale. Ah, pote m. Moute sou do, moute sou do. Ok. Ann ale. Oi. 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 Bèl ti pitit. Bonjou mesye. M ka ede w silvouplè? Menm premye fwa mwen pase sou katye a, sa k ap fèt menm? M ta anvi gen kontwòl. M toujou pase la. Se vre? Men se jodi a m wè w, sa k pase menm? M ta anvi gen kontwòl ou wi, kòman sa se fè vre? E vre, kòman ou ta renmen gen kontwòl mwen an? Jis mwen wè w pa se yon bèl pitit tankou w, jis byen ke se jodi a m wè w, sa ka rive w pa konn jodi a, men m ta renmen gen yon kontak pou nou pataje ide, pou nou brase ide. Non, m p ap ka ba w kontak mwen non, paske m gen mennaj, epi m tou prese la, si w ap di m yon bagay enpòtan, di m li rapid paske pou m ka ale. Esansyèlman m konnen vre nan lavi a tout moun kwaze tout dwe gen mennaj. E pi devan, jis nou kòmanse pale pou nou wè, ka pa gen pwoblèm. Non, mwen menm m gen mennaj, se pa manti m ap ba w m gen mennaj. Lè fini m pa pataje. Fi toujou di sa, fi toujou di sa. Pa gon fwa pale ou pa di w gen mennaj. Sa m konn sa, sa se pawòl fi. M gen mennaj. Men jis, èske w ka ban m yon ti tan pou m fè yon ti dyaloge avè w? Si w ap di m yon bagay enpòtan, di m li paske m p ap ka tèlman rete paske kot mennaj mwen m prale. Sa se kòm w ap ka rete a la, men èske w ka ban m WhatsApp ou pou nou dyaloge? Non, m p ap ka ba w WhatsApp. Kèt menn, gad kilè l fè la menn. E m te randevou a cheri a di m t ap vin bò kote, li t ap vin kote m. Si m te ka soti fè yon ti pale, bon mwen menm li poko vini. Si misye rele manzè m konn sa k pase pase parèt lè sa la. Menm gentan prèske midi, bay nan lè sa kòman li pa gentan vini. Alò, bon m rele w, bon m di w konnen nou fè yon ti soti jodi a, bon nou gen pou n t al nou sou plas nou fè kèk ti pale, bon. M wè m ap tann ou pa janm vini. Mwen menm nan lè li a la, m panse w t ap gentan rive. E vre? Cheri poko ban m foto non, pase m mete m kanpe la, depi nan lè sa m la. M panse fò w ta gentan rive. Anyen pa gen danje m ap tann ou pase nan lè sa la fò w gentan rive pase bagay yo m gentan gen twòp tan nan wout la la pase ou konnen nan tan moman vòlè sa yo fò moun fè atansyon e m konnen m gen telefòn nan men m m pa ka pran anpil tan nan lari a. Se vre? Mwen menm tou cheri, mwen menm tou. M pa kache di w swa m pa dòmi menm. Ou konnen m pa dòmi? Bon ti soti sa m kwè m t ap fè avè w la bon. M mèt di w m pa dòmi menm. Se vre? Tout reveye m fò di m wè m ki t ap soti avè w la, nou ki t ap mache yè swa. Ebyen cheri pa gen pwoblèm, nou ka fè yon pil tan pale nan telefòn nan bon. M ap tann ou pase m gen yon pil tan sou wout la la m ap tann ou, pa twò mize ou konprann. Ebyen ok, pa gen danje. Ya. Kèt men, fanm nan di l ap vini, donk fò m rete tann fanm nan pase menm si m gen anpil tan sou wout la la wi men m ap pran yon ti tann li, m konnen kisa k ap pase paske m konnen fanm nan pa ka ban m poto. Menm si se mafya yo ye, yo toujou ap fè yon fason. Yo antre sou ou apre yo bezwen vyole konfyans ou. Yo vyole konfyans ou, yon ti tan toujou bon. M pral demare, depi m pa la, m ba w kèlke minit la, depi m pa la jis m ap demare. M lage m paske nan lè sa m li t ap vini paske si m fè tout tan sa la m pa ranmase anyen. Donk kòm si tèlman renmen kèt men m jete m pase m pral tann manzè. bòkò, se pa bòkò l ap pale la. Ba nan fè bagay egare a wè. Si m al di l konsa m wè l, li pral panse se manti m ap bay. Si m fè foto manzè, pi bon. Kote m manke kaka mesye? Mwen la, si m ta kanpe la mwen, si m ap pran foto manzè. Ok. Bon, sa m ta fè? M al lakay mwen. Si m al lakay mwen, m pa fè manzè wè, manzè ka di konsa, manti. Bon gason, gason, bon w ap fè manzè wè m. Yo, mafya, nou pran kou nan men malpwòpte a, wi, men. Wè, bòs, men pa gen pwoblèm non, paske nou pran kou, men. Sa fè m mal anpil, wi, men. Nou pa ta fè ti grapyay sa kòmsi vin vide bal sou nou konsa, men. Jiskaske sòlda m pran bal, men, nan baz la, men. Misye fin blan machandiz mwen, konprann? Misye trèt mwen nan geto a, epi zam mwen nan men misye, epi misye kounye a, misye vin anfas mwen, misye vin ap tire katouch avè m, men. Yo. Ou konn se konsa bagay yo ye, bòs mwen. Paske sòlda rele sòlda, ou konprann sa m di w la? Yon ti grenn bal pa ka deranje nou, l ap mete nou atè pou de twa jou, de twa mwa tou, ou konprann sa m di w la? Pa kraze kò w! Yo, sa fè m mal. M pa wè kot piti kòmsi ki te pou ban m bal la, frè. Ou wè sa m di w la? M pa wè kot piti kòmsi m te sipoze pran bal la. Sa ka fèt, nan men misye, men. Pou m te viktim anfas misye, frè. Yo, sa fè m mal. Ou wè pwochèn fwa kòmsi pran nou pran lari a, san pitye pou lèzengra. San pitye, nan, sa nou jwenn n ap tire l, paske mwen m deja sou men, paske mwen konn la, mwen wè jodi a la m t ap annik soti nan mouda misye. Ke l te fanm an seri te ti de bal tèt li, nou pa nan tolerans. Paske ou vin lakay mwen, ou vin lakay mwen la, ou vin wè m bòs la, kòm se gran bòs mwen ou ye, ou vin wè m, ki fè m pa gentan soti nan mouda misye. Jodi a m t ap fè w dezòd, bòs la, m t ap annik soti san w pa konnen, bòs la, m t ap al nan mouda misye. Poze, poze sòlda, m konnen e sòlda w ye, wè sa m di la, nou viktim, n ap rekipere tèt nou, n ap okipe tèt nou an gran jan, ou konprann? Epi n ap pran lari a. Nou pa bay misye chans lan menm non apa. Ou konprann? Menm manman misye m kraze m, m pa tire l non, bòs la, m pa tire l, ou konn sa m di w la? Misye blom nan pil bagay sòlda kisa li ye? M gen lòt bòs kap rele m aletranje kap voye ti entèl misyon pou m ranpli pou yo menm. Ou konprann? Chéri! Bébé! Chéri! Chéri! Men, sa w gen la? Sa k pase? Cheri, poze w men, sa k gen menm? Sa w gen la? Nan yon reyinyon m pral la, men m pa ta. E kote m ta prale wi cheri? Kounya pandan m ap pase epi jenòm nan wè m li rele m. M pa konn sa pou l te fè m, m pa konnen non. Jis li rele m m al kote l. Cheri, ban m di w yon koze non. Ban m manje pou bebe. Poze, poze, poze. Cheri. Nou pa nan fè pale anpil, oke? Sa w gen la? Ok, al lakay ou, mwen m lè m bezwen w m ap rele w. So m pa nan pale. Kòman lè w bezwen m ap rele w? E kote m ta prale lè w bezwen m ap rele m? La pa lakay mwen non. Sa e nan lari m wè w ye la, ou pa t lakay mwen. Si w ta pral lakay mwen, E lakay ou m ta prale. Kounya la epi m ap pase jenòm nan rele m. M di w sa deja. La pa lakay mwen. M pa rekonèt mesye a, e rele l rele m kounya l ap pale yon pakèt pawòl, patiti patata. M pa menm konprann sa l ap di m nan menm epi m di l m prese, l ap mande m nimewo telefòn mwen, m di l m p ap ka ba li, lè kot mennaj mwen m prale, mennaj mwen jalou bagay sa yo. Poukisa w pa t, ou konnen m sensè avè w cheri, ou konnen m p ap twonpe w baby. Cheri poze men, m pa nan pale anpil ok. Ah cheri, sa w gen la? Al lakay ou ok. Wè m pa nan pale, wè m pa vle fè sa avè w cheri. Al lakay ou. Kòman m al lakay mwen? Ou menm kote w ta pral la? Kote w prale ou menm? Bon m pral rankontre ansanm avè w epi w ap pase, kote w prale? Kote m prale? M pral lakay mwen. Kòman w pral lakay ou a? Ann ale bebe. Cheri poze non men, al lakay ou menm. Wè m pa vle fè zen ansanm avè w ok. Al lakay ou. Ah cheri, ann ale. M pa nan gri, ann fout. Sa gen la? Pa fè m bagay sa, lè m di w al lakay ou w ap vin nan mouda. Pa fè dèyè m tande ey cheri al lakay ou, pa rive dèyè m. Èske se la m prale? La w prale? Wi la m prale. Enben ale. Sa m ap fè anba. Chita nan mouda m pa di bagay. Al lakay ou bon ta. Se jis m pa nan anyen ansanm a yon moun, epi tou m ap pale ansanm avè w w ap fè stil. Al fè wout ou. Sa vle di non wout ou soti. M ta prale kote m ta prale, e isi m t ap fè, e fò w sou stil ou sou enterese, m ta pale ansanm avè w pa anyen nan yon moun. Epi wap pran pòz ou. M ale, ale non, ale. A, a, m pa egrèt ou. Pase, ou, ok. Nèg la w t ap pale ansanm avè l, e pou w tounen al jwenn nou pa ka, kounye a nèg la gentan voye w, nèg la voye w dèyè m, li konplo pou fè yo koupe tèt mwen. Konplo pou fè yo koupe tèt mwen. M pi fò pase w tande. Ou se yon jwè, mwen m se yon aktè. Bon, gade mwen nan cho mesye. Gade mwen bèl ti lit la pase men epi m di e Bondye jodi a chans pa m men chans mwen poutan bal moute sou pikan. Epi la pou la blòdè mari fanm nan ap pase m pat konnen bon nèg sa yo la jan yo move apa Bondye nèg sa pa boure kouto nan vant mwen mesye. Sa se avèk bèl ti pitit konsa menn nan yon nèg konsa yon nèg tou nwè konsa baay pa menm gen stil menn map pale a fanm nan li vin pase sa fèk pase nan zòn sa la menm. Zòn sa te pase ladann. Bagay la vin deranje bagay mwen la menn epi tifi a di mwen paka ban whatsapp li bagay sa yo. Gen mari bagay epi esansyèlman vre mari a pase rapid rapid se kòmsi se kontwòl la mete sou fanm nan menn. Bagay sa menn epi jodi a la mesye te byen panse la m ba fè yon bèl dyalòg. Pase mwen m pa renmen fanm. Pase se jodi a la Bondye banm chans la kounya la men chans la ale. Se dòdè a t vin deranje m menm. Jan mesye yon nèg ta banm kout wòch devan, pa renmen mache twòp. Kanmenm map kwaze avè ti dam nan yon lòt lè epi pou m gen sa m gen pou di la fòm di pou nèg mwen renmen manzè men yon bèl ti femèl konsa la se nga lage l nan men misye m pa kapab. M pa kapab fòk m fanm veye femèl la. Waw men pa gen pwoblèm non men jodi a m pèdi fi a men pa gen pwoblèm. Bon, m prale epi m al fè yon lòt panse pou m wè nan ki zòn, ki katye m ka kwaze avè l. Pa gen pwoblèm non. Ok. Mezanmi! Hey, m mele avèk mesye sa. M ap pase, mesye a pa menm konnen menm li rele mwen, mwen menm m al kote l, nan kè sansib mwen m al kote l pou m ka tande sa l ap di, kounye a men Jeff fache. E l fache wi, l ap fè jalouzi e m pa menm nan anyen avèk mesye a menm, li tèlman fache ou pou m ret ansanm a nèg mwen. Humm. Antoulèka m pran pòz m fache tou, paske m pa t sipoze kanpe avèk mesye a non pou m ap pale. Antoulèka lè m rive lakay mwen la pou m rele l pou m ka pale ansanm avè l oubyen m pral lakay li pou m ka pase men nan tèt li pou m pale ansanm avè l. Tèt chaje m ale m gentan m te gentan fè sa deja. Bonjou. Oh bonjou. Kòman w ye? M pa pli mal non e ou menm? Mwen byen, apa m pa janm wè w? Ebyen ou konnen, jis nou la, nèg poze, nèg ap swiv. Ah ok. Men sa w ye menm? Ah m byen, m ap gade w. Sa m ap fè bèl moun. Podyab. Ou konnen fò bay ti kò a kouray, ou pa ka lage kò a fin kraze. Ok, sa fè m plezi anpil, m ap gade nou, bèl moun. Mèsi. E jis yon ti pase m t ap fè la, chak tan m pase la, jis m toujou voye devan anlè a la, m wè se mòso m pa janm wè w paske ou te toujou konn di m konsa ke si m bezwen w m p ap ka antre akoz paran w, jis m t ap voye devan anlè a chak pase m wè se mò, Bondye pou mwen jodi a m wè mò. E poutèt sa m soti deyò a m kanpe la, m panse lide m di m te anndan an, lide m di m frape sou ou, m di ban m kanpe la pou m wè si m ka wè w pase, wè m vin kanpe la, wè m wè w. Waw sa fè m plezi, m pa kache di w ke so m pa kache di w ou vrèman domine m, so ou boulvèse m anpil, so menm dòmi m pa ka dòmi, e m dòmi jis m ap panse avè w, menm leve se non m ap site, m pa konn sa pou m fè ankò. Tèt chaje. Ou kwè sa w di a se verite? Ah, m pa kache di w se yon verite li ye. Oh. E lòt ti patnè a, m pa janm tande lòt ti patnè a, m pa janm wè l. Bon, m pa gen kontwòl misye, jis m pa kwè misye depi lè misye te vin gon ti pale ki te fèt, m pa gen kontwòl misye ankò. Misye te soti depi lè ou menm avè misye te sove m nan, chak kon l wè m, li di fò m ba l kouche m. M pa t janm vle avè l. Depi lè sa m pa wè misye. M pa gen kontwòl misye, m pa kwè m ap bezwen kontwòl misye ankò paske moman la, sa k ap domine m nan, li pa lòt ke ou menm. E vre? Bòs aletranje k ap rele m, k ap tès mwen chak jou maten, nwit, swa menm, k ap di pou n al ranpli tèl misyon pou nou, pil kòb ap tonbe. Ou konprann? Yo kite yon fim pil kòb pou kòb pran te antre nan baz la pou nou te byen pase. Akòz m anfas misye a, m nan bif avè misye, m pa ka m pa ka al fè misyon, m pa vle bay manti. Ou wè sa m di w la? Poutèt sa, ou wè zam sa, m voye achte l bò, bon jan bagay. Ou konprann? Depi m kounya, depi m lage nan mouda misye la, Kounye a pa gen jwèt menm la, nou gen pil manch anndan geto a, ou wè sa m di w la, sa yon lòt bagay. Men sa la m fenk voye achte tou nèf, ou wè li? Zo bagay ki gen anndan geto a la, ou konprann? Zo bagay, ou wè li? Jan bagay la ye la, E pa jwèt ki gen kounye a la. Kounye a gen pil manch, non, chak nèg pral gen pè manch nan men nou pou nou lage nan mouda misye menm. Misye pa ka vin anfas nou menm. Nou se gwo baz, baz zewo tolerans menm, ti misye ap vin kòmsi ap di, yo se wè l fè, li gon lòt ti piti. Moun k ap domine l menm, so li pa wè ke ou menm. Domine m anpil, anpil, anpil. M pa kache di w. Ou konnen, di m ou pa gen mennaj? Non, m pa gen mennaj. Ou konnen gen gason, lè yo wè yon fi nan lari y ap koze avè l, yo gen madanm yo nan kay yo, yo di fi a yo pa gen madanm poutan yo gen madanm a pitit. E jis, m ka konprann sa, gen gason k fè l, men pou mwen menm se diferan. Pou mwen menm se diferan. M pa kwè se si gen yon moun m renmen jis m gen lòt mennaj pa m kontize moun nan, m pa kwè sa fèt. Epi yon moun tankou w tou, pa t ap mande m ta gen mennaj jis m t ap pale avè w. M pa ta renmen apre pou m vin echwe. Non, ou mèt kwè m, sa sensèman jis depi w wè m ta gen w nan bra m, si m ta gen w bò kote m, m pa kwè m ap bezwen lòt moun ankò. Tèt chaje, e konsa gason ye, depi yo wè fi a, bay fi a bèl ti pawòl, apre yo vin tonbe nan tchouboum avè fi a. Non, non, pa gen sa, paske m kwè depi m ap ansanm avè w jis l ap pou lavi, l ap pou lavi, sèlman lanmò k ka separe n. Ok. Sa t ap fè m plezi anpil jis m ta gen yon bebe konsa, yon zanj, yon etwal tankou w k ap briye, waw, se ta fè nòmal. Ou konnen nou fèk nou rankontre, m pa ka kouri reponn ou konsa. Fò w al devan paran m pou wè kisa paran m ap di m, m pa konnen si w ap, si l ap posib pou w al devan paran m. Jis m di sa deja, si pou ale a m te gen dwa ale mil fwa, mil fwa, mil fwa, sa pa t pwoblèm jis pou m ale. Men jis fò m gentan wè m sou yon chimen jis pou m ale. Depi m wè m gentan sou yon chimen jis. Donk, m ka gen yon relasyon sa. Avèl kap fè bagay se si te gen sòlda nan lari bay bay konsa frè bagay la nèvem menm bagay la fèm mal anpil wi frè. Tire ni misye, ni manman misye, ni papal, tout moun, depi se sak viv nap fout tire tout. Alèz ata zonbi misye ta koupe menm yo bagay la fèm mal anpil wi frè. Tchou non pa fèm sa mwen oh. Misye nèvem anpil wi. Misye vle machandiz mwen, pi mal la manch mwen nan men misye ankò menm. Avè manch pam misye vin anfas mwen ak ti mo bal avèl bagay menm. Shit. Nan moman pral moute a la depi m refè on sèl on sèl pase moute la pa tou nan baz misye a nan la la. Alèz, se pa fè. M gentan moute on grenn bal, moute on grenn bal pou misye ki gen 7 zonbi andan, lè boule m bay nou pa tire misye menm. Pa gen danje gade nou pap fè. 7 grenn, 7 grenn zonbi m mete ladan. Nou pap fè anpil pale kisa ye. Nap konn baz misye an gran jan e lè te gen 20 mil sòlda avèl nap rive sou misye an gran jan. Map tire tout nèt, map fin avè yo, ou konn sa m di w la. Alèz, yo, pa gen anpil pale. Paske ti bal sa m pran la, ou pa bezwen, ou pa bezwen tout. Men m gen remèd fèy mwen la ap mannik trete, m pa bezwen al lopital pou sa bòs la. M konn sa e sòlda li ye pa yon cho. Jis pran do e may ou, map rele w, ou konprann, map vin kote w, map pran lari a, ou wè sa m di w la, m pral met kontwòl epi m pral regle afè lajan tou, ou wè sa m di w la, epi nap pale, ou konprann, yo, bwè konprime, ou wè sa m di w la, epi manje. Tout bagay nòmal, fè pridan nan lari a. Non, ou pa bezwen pè monchè, pa fè sa mwen. Fò w fè anpil pridan. Yeah, e sa l ye sòlda, ou pa bezwen pè mafya k nan lari a frè. Pa gen pwoblèm non bòs mwen. Ou wè. Ok. An kote ou wè m kanpe a la, m toujou, m toujou, m toujou, zam mwen toujou nan men m. Kwa kèl kote moun ap soti, depi l ouvri pòt la, m panse m ap fout yon bal kanmenm anvan l antre anndan lakay. Kilè menm ou ta vle pou ale kay paran m pou al rekonèt manman m, papa m? Bon, e jis, m pa gen jou m pa gen dat, se ou menm lè w prè w ap jis di m mwen prè epi m ap fè sa. Anben oke. Pa gen pwoblèm. Ou pa gen telefòn? E m gen telefòn men sa ki pase, m pa mache ak telefòn. M kite telefòn mwen lakay akoz li pa t gen chaj. Ok, ou ka ban m nimewo telefòn ou? Ok, li pa pwoblèm, m ap ba ou. Anben ok. Ban mwen non. 829. Ok, ankò. 613. Ok, ankò. 71. Ok. 93. Ok. Kijan w te di non ankò, m bliye? Peter. Anben ok, dakò. E mèsi kanmenm, jis m ap fin avè l. Anben ok, dakò, mèsi. M ap ba li sou telefòn. Anben ok. Dakò. N a pale yon lòt jou. Mesye, ou kwè misye p ap ban m manti? Ou kwè li p ap twonpe m si m vin ansanm avè l pou l pa fè m soufri? M pa ta renmen kounye a pou l fè m soufri non, lè m vin nan bèl lanmou avè l, lè n ap byen viv kounye a pou l ap fè m soufri, m pa ta renmen misye ban m manti non. Li di m sa l pa gen madanm, m ap gade pou m wè. M ap gade pou m wè si l pa gen madanm, m ap mennen l kay paran mwen, m ap fè l pale avè manman m. M pa ta renmen apre pou m vin soufri pou m ap kalkile. Tèt chaje. Shit man. Sa domine m, domine m. Damn. Sa m ta gen fanm sa menm. Waw, ta fè anpil bèl bagay avè li, ta fè anpil bèl bagay avè li. So fanm sa domine m. Fòm gen fanm nan kanmenm, jan mwen ap pale a la. M santi ke ap gen fanm lan. Fòm gen, oh Bondye papa. Fòm fè travay wi, fè travay wi. Lage l nan men m Senyè. Pran bèl plezi a fanm sa menm. E fòm gen fanm lan kanmenm. Waw! Ok. Yo nan bagay wi la. Oh my God! Kèt man. Gad kouman bal toumante m man. Fèk rankontre yon fanm man. Tout rèv mwen se fanm nan, tout rèv mwen se fanm nan, tout sa m ap fè se fanm nan man. E bagay pa sipoze konsa man. Bon fanm pa gen kèlke ta fanm nan, bon apèn nou gentan rankontre m. Pou bagay sa toumante m konsa menm. Bon, kòm yo toujou di medam yo gon yon bagay y ap mennen deyò a, mache met zonbi sou yo, mache met zonbi nan dan. M pa kwè se yon zonbi manzè ta met sou li. Li ka sa, pase moun nan pa janm di w kisa l ap mennen. Nan tèt pa m, m kwè manzè ka met yon zonbi nan dan l, pase m kapab antre sou li konsa, pase m pa kwè m t ap gentan kwè nan manzè konsa, pase m apèn rankontre yon moun pou m gentan damou, m te jan damou sa.